Yo, sa gen la menm? Ah. Nou poze la, man. La, boss, man. Pa ban mwen la menm, non, men. Sa k pase? Depi avè, men, kò santi fè mal, bro, men. Koze! Mwen vle al nan bouch, mwen gen peyi deja gwat deyò, men. Mwen gen 300 goud la, men. Si te pa di m pou ta prete madanm ou menm, ta fè yon bagay sou mwen. Tande, mich, ah, monchè. Madanm mwen se madanm ou. Ou serye? Ah, pa gen pwoblèm, monchè. Mwen bon 300 goud, monchè. Madanm mwen nan la? Wi, monchè. Ou, men. Mwen gen yon wòch la. M pa fouye nan men non, men se kolòn, kolòn, mete nan pòch ou kolòn. Yo, yo, Kerry. Yo, man. Kote m ap vin la, man? Madanm ou m kwaze anba avèk ti patnè vwazen an. Wè sa m di w la, ti patnè ki te lòt bò a la, men. L ap kraze manzè byen kraze baz, man. Bon, se patnè m te ye, m pa t konsidere w baz, m t ap mande pa m tounen. Ah, monchè, pa di sa. Vwazen an, m konnen vwazen an. Vwazen an se vwazen pa m. Madanm an m, se madanm a vwazen an. Se pou le menm jou, se pou le menm tan tou. Madanm an m, se madanm ou. M te ka vibe, monchè, li pa t ap anyen, nèg. Mesye, ah, m pèdi kraze a, m al gade si m pa gen toujou mezon, frè m. Ou pèdi, ou pèdi. Wè ou, w ap mouri nan madanm a moun. Tande m. Miche, fò rive miche k ap pale tenten. Miche sèl wòl visye jere menm. Ou, m pa konprann ou menm non nèg. Ou pa vle wè fanm ap fè manje. Monchè, misye gen defo sa vre menm. M sezi, m poko janm wè nèg sou moun konsa menm. Ba se kaka. Ti Kerry! Yo, a gen la papa? A gen menm bro. Ah, nou koze tèt frèt pa. Yo, on bagay m vin di w la menm. Ou pa sonje ti bitch ou te ansanm avè l avan ya menm? Yeah, ti fanm anba a, ti ex anm nan. Ah, genlè nid manzè pran lari menn. E sakaje m ap sakaje manzè anba bra menn. Monchè, e pa pou sa, men genlè manzè lage yon foto yè swa menn. M like foto a. Genlè e pou sa yo manke touye manzè la. Yo fout li bon de twa kalòt. Kounye a la, sa w konnen m ap fè la menn? Sa w konnen m ap fè la? Se de twa kòmantè m ap lage nan foto a la, m wè si yo ta fin pike li nèt wi. E de chant. Yo ta pete yon jè wi nèg. Bon, pa t renmen manzè. Ah monchè, ki bagay sa? M nan ki bagay ex m te ye papa? Anben manzè te fè yon gwo, gwo mal wi. Bon m di w, m avè l la gon yon ti je t'aime bébé, yon ti je t'aime manmi la, m wè si y ap pete yon grenn jè a manzè la fè. Sa k ap fèt la? Ah, sa koze. Monchè, m pa vin mande w prete la. M pral nan yon fèt, m pa konnen si w t ap ka prete m li menm. Se se la. Madanm ou. Ah monchè, ke nonm ou ye, ke nonm ou ye, depi se madanm an m se madanm ou. Nou pa gen pwoblèm. W ap prete m li? M ap prete w li monchè. Pita, pita m vin pran l? Tcheke m pita. Ah, wè pou sa? Wè ou? Ou ret nan kè m. Ah,